Bonjou, bonswa, non pa m se Djaby Chanel. Nan videyo sa nou pral pale de manifès pati kominis lan. Kisa l te ye, kiyès ki te ekri l, nan ki objektif li te ekri. Manifès pati kominis lan se te yon dokiman ki te ekri pa Karl Marx e Friedrich Engels, fondatè sosyalis syantifik la, e yo te pibliye dokiman sa le 21 fevriye 1848. Dokiman sa te gen pou te kapab oryante mouvman oubyen aksyon travayè yo ki te kòmanse deklanche. Dokiman sa te ekri an pann 4, li te gen pou objektif defini e fè konnen objektif Lig Kominis lan e pou mande pou tout travay nan mond lan fè yon sèl. Selon Karl Marx ak Friedrich Engels, istwa trase sou yon seri de konfli ant de klas. Klas ouvriye oubyen klas travayè oubyen klas jounalye yo ki pa posede anyen, ki posede sèl fòs yo ke yo kapab vann pou yo gen lajan, avèk klas boujwa a nou kapab di klas k ap eksplwate mwayen de pwodiksyon yo. Manifès la te gen pou te kapab sansibilize ouvriye yo sou pouvwa yo te ka genyen si yo ta met tèt yo ansanm. Koulye a nou pral gade ansanm kontèks istorik Manifès kominis lan. Nan diznevyèm syèk lan, Ewòp t ap travèse yon kriz entans, revolisyon san parèy. E sa te soti dirèkteman nan ideyal popilasyon an, prensipalman operatè yo oubyen ouvriye yo. Yo te kòmanse ap reflechi ansanm sou dwa yo te genyen. Karl Marx ak Friedrich Engels se te de filozòf, de pansè oubyen de konesè ki t ap kesyone anpil bagay de ideyoloji boujwa a. Nan menm epòk la, yon gwoup operatè te reyini pou yo te kapab panse ansanm pwoblèm ki t ap travèse klas la, prensipalman mizè. De la etan, Karl Marx avèk Friedrich Engels ta pral rejwenn lig la, yon lig ki te fòme pa yon asosyasyon Alman ki t ap viv ann Angletè ki te fòme pa travayè tou, yo te rele lig sa Lig Moun Jis yo. Aprè sa, lig la, lig ke yo te rele Lig Moun Jis yo, t ap travèse yon kriz tou, paske ideyal yo pa t byen defini, konsèp yo pa t kadre ak reyalite travayè ki t ap viv ann Angletè. Pandan Karl Marx avèk Friedrich Engels te vin rejwenn lit la, mesye sa yo te rebatize l Lig Kominis, epi yo te refè konsèp yo, yo te kadre l ak reyalite kominis la. Premye kongrè nouvo lig la ta pral fèt an 1847, paske te gen yon nesesite rapid pou yo te kapab oryante travayè yo sou dwa yo menm yo te genyen. Pi gwo bagay nèg yo te fè, yo te ekri manifès kominis la nan yon langaj ki te trè senp e klè e presi pou te kapab pèmèt moun yo konprann pi byen e pi rapid, ki pa menm jan ak yon pakèt blofè nou gen nan peyi an Ayiti, k ap ekri tout bagay se franse, pandan majorite popilasyon an pa t pale franse. Nou pral gade ansanm kèk bagay ki te genyen nan toule twa chapit yo. Nan chapit 1 an, nèg yo te fè yon konparezon ant reyalite k te genyen nan klas boujwa a avèk klas pwoletarya a. Yo ta pral mete aksan sou diferans yo e dekri reyalite chak klas yo. Yo te fè kritik sou kapitalis lan paske moun te vin pi pòv e te gen twòp eksklizyon sosyal. Nan chapit 2 a, nèg yo ta pral pale sou pwoletarya ak pati politik yo e ki pwen komen yo te genyen ansanm. Yo te sansiblize travayè yo pou te fè yo ke yo konnen dominasyon boujwa gen pou tonbe e pouvwa pral grandi e tonbe nan men travayè yo. Nan chapit 3 a, nèg yo ta pral pale sou rejim sosyalis lan epi rejim kominis lan, epi te fè kritik sou sosyalis reyaksyonè k te genyen nan moman an. Ideyal boujwa ki te defann kontinyasyon pwodiksyon ak echanj, e nèg yo te vin pale sou sosyalis konsèvatè ki t ap kenbe statu quo a jan l ye a, ki pa t vle revolisyon men ki te vle kèk refòm. An dènye lye, nèg yo ta pral vin pale de sosyalis kritik itopik ki te baze sou chanjman e non atravè de lit politik. Se konsa nèg yo te fini twazyèm chapit la. Koulye a nou pral gade enpak manifès kominis la te genyen. Ide santral ki t ap veyikile nan Manifès Kominis lan, se te montre anplwaye oubyen ouvriye yo, e sa k fè lavi yo pa chanje, se te yon relasyon de sibòdinasyon ke anplwayè, anplwaye yo oubyen moun ki te anplwaye yo a te enpoze yo. Nan pwen 4 la, yo te akize Leta liberal la te chaje fay ladan l, sa k ta pral konvoke travayè yo nan yon gran revolisyon pou yo te kapab defann dwa yo. E nan menm epòk la, an 1848, ta pral gen Revolisyon fransèz ki te rele tou Revolisyon fevriye. Youn nan pi gwo bagay Manifès kominis lan ta pral reyalize, se te rediksyon nan lè travay ouvriye yo. Li te pase de 12 è travay, 12 èdtan travay pa jou a 10 èdtan travay pa jou. Pandan tan ap vin pase, manifès la te vin gen yon repèkisyon mondyal, jounen jodi a nou jwenn manifès kominis lan tradwi nan plizyè lang. Se te yon plezi pou n te kapab ansanm avèk nou, pa bliye ede n pataje videyo yo, paske n ap jwenn anpil konesans ladann yo. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo.